Louko, gon gwo bagay ki pase la maten an, 3 zè di maten. Sa k pase? Se Brizan Nikòl. Alò, Brizan Nikòl la, se lè w ap antre Basen Ble, kote w wè wout la, se k ap di w, kote gen wòch yo. Kote gen wòch yo. E ou wè Twa Rivyè kole avè w. La rele Brizan Nikòl. Brizan Nikòl, trè byen. Brizan Nikòl, ebyen, bandi loudman ame. Bandi, wi. Bandi loudman ame, enben, bloke La Princesse, otobis La Princesse, ki sot Port-de-Paix, avèk yon ti bis, yon ti bis ki ka pran 20, 24 moun konsa ki sot Basen Ble, se bis Tilekton. Ok. E pa p yo. Bandi loudman ame bloke yo Brizan Nikòl. Alò, si w abitye nan wout la, ou konnen depi w Brizan Nikòl, ou pa ka fè wo anwo, ou pa ka fè anba. Se sa. Se yon zòn tou mens ki gen yon pil wòch. Enben bon, bandi yo kouche tout medam yo. Kouche, lè w di kouche. Bandi yo kouche prèske 30 nèg ame. Se sa m rive, moun Basen Ble bloke m depi anwo pou y ap esplike m bagay sa a. Lè w di kouche medam yo, kòmsi vyole yo? Vyole yo, kouche yo, kouche. O o. 1, dezyèmman, yo pran tout sa moun yo pote, yo tire anpil, genyen chofè ti bis Tilengton nan. Alò, Tilengton se konpayi Tony Maniga ki majistra Basen Ble. Tony Maniga, trè byen. Bon, donk sa vle di ke misye gen 2 ti bis ki fè Pòtoprens, paraît-il. Enben, se ansanm ak La Princesse, yo bloke tou lè 2, yo fouye tout, men chofè ti bis la mouri anba bal. Ah bon, Sou plas. Yo tire chofè ti bis la. Tripotay lakay. Wi, yo tire, yo tire, epi chofè ti bis la mouri sur place. Genyen yon jèn gason la, misye rele Francis Augustave, misye se nèg Basen Ble, men misye abite Pòdepè, misye se PDG Wisco Multi Service, ki konn fè mayo etc. Misye pran 2 bal, kounye a la yo te kouri ak misye Basen Ble, kounye a yo voye yo Gwo Mòn, aktyèlman yo rive Gwo Mòn, e y ap gade sa yo ka fè paske misye pran 2 katouch. Answit gon fanm tou ki pran yon katouch nan pye. Manman. E gen yon moun ki mouri, epi bon, bagay la pase vè 3 zè di maten, e se jis a 5 è, menm moun nan zòn nan di yo pa t ka soti twòp tire. Yo pa t kapab paske te gen twòp zam, wi. Mesye yo tire anpil pou fè moun pè, moun pa ka soti vin pote sekou. Donk, Louko, vwala. Mentnan, se pa kounye a la aksyon sa yo ap pase lannuit. Aksyon ensekirite a, ou raple w, e dènye fwa, se kòtèj madan prezidan wi, ki te, wi, ki te atake, wi. Se sa. Ou raple w ke gen bis ki t ap soti Mawouj. Se sa. Ke vòlè t al bare nan zòn Bèdè Moustik. Sou wout la. Sa vle di ke pwoblèm ensekirite a, kesyon trafik lannuit lan, Louko, il fo delege depatmantal mèt Belame pran desizyon pou pwoteje vi moun nan Nòdwès, fòk trafik lan pa kontinye fèt lannuit. A 3 zè di maten, se sa. Trè byen. Non, fòk ou klè. Trè byen. Ebyen, kontinye deba, Louko, se pa posib pou nèg yo ap kite a minwi, pou nèg yo bezwen rive Pòtoprens bonè, epi se lè sa a bandi, vòlè ap asasinen moun Nòdwès, moun ap mouri, moun ap, y ap kouche moun. Bon, mesye yo di m konsa, jenn timoun mesye yo pa ka kouche, yo ba yo dwèt. Kou manman! Prèske 30 nèg ame. E lè yo fin fè tout bèy sa yo, pran tout bagay, y al lakay yo. Waw. Donk yo vire do yo. Donk, sa vle di ke 30 nèg, 30 nèg ame nan zòn sa a, li pa ka senpleman nèg Basen Ble, li pa ka senpleman nèg Gwo Mòn, sa vle di se nèg Gwo Mòn, nèg Basen Ble, nèg toupatou. Wi, moun, nèg ki soti lòt kote tou. Wi. Donk se konsa bagay la la. Donk antouka, e m espere ke w a konprann tou, pèmèt a tout, donk pou pa vwayaje lannwit. E vi ke w se nèg Nòdwès. Non, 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 la se fè apèl dirèkteman a delege depatmantal la ki pou pran yon kominike pou anpeche ke otobis yo kite Pòdepè lannwit. Bon, mesye, m konprann sa. Oubyen lapolis se pran responsablite l. Yo pa vle pran solèy, yo pa vle bagay. Men koute, men i atire ensekirite. Trè byen. Byen, byen. Wè, donk sa vle di moun ap mouri. Kòman ou imajine pou tout nèg sa, ou pa konn kiyès ki malad, kouche tout medam sa yo, se pa posib. Se pa posib. Donk se pa posib bagay sa. Se pa posib. E raple nou e lokalite a, e zòn kote ke bagay la pase a. Alò, se lè w ap antre Basen Ble, se Brizan Nikòl. Ok, Brizan Nikòl. Trè byen. E se Brizan Nikòl. Kote w wè, ou pase akote Twa Rivyè. Se sa, trè byen, trè byen. Wi, mwen ki bò. Wout la, wè, wout la trè, se la ke Brizan Nikòl. Wout la trè kwense la. Wi. Alò, pou listwa, se yon kote lontan machin te konn tonbe anpil. Wi, wi, mwen ki bò. Machin te konn chavire anpil. Pou tout ansyen Madan Sara, ansyen moun Basen Ble, kote moun Gwo Mòn oubyen moun Pòdepè, se Brizan Nikòl. Se la mesye yo vin bare machin yo, paske la enpe kwense. Wi, li kwense, li kwense, wi. Yo mete barikad, yo chaje ak zam, enben, men sa k pase maten an, jiska prezan gen yon mò, se chofè otobis Select. Alò ke gen yon lòt mesye ki se Francis Octave, men ki se yon pwofesyonèl, se DG, donk Risco, Tripotay lakay. Pòdepè, misye pran 2 bal li menm, donk fanmi li kouri avèk li. Men fòk mwen di w Louko, bagay la pase a 3 zè, se jis a 5 è di maten, moun nan zòn nan ka leve epi gen moun ki te vini, vin pote moun yo sekou. Donk lè sa bandi yo gentan ale. Sitiyasyon an, Trè byen. Fòk kounye a desizyon pran pou anpeche ke otobis yo kite vil Pòdepè lannuit. Trè byen. Mèsi anpil, Pè Matin Tatout. Donk, bon sejou, anfèt, bon wikenn. Kounye a, Louko, si w mande m ki kote m ye, mwen gentan, pou m te pale avèk ou, m pa pase nan vil Ble, m pa pase anndan vil lan, m pase akote jisteman pou m ka pale avèk ou. Paske si m pase anndan vil la, ou konnen moun pral rete machin ka, sa ka twouble m. Wi, wi. Ebyen kounye a, mwen nan mòn Odije, mòn Laplat, paske se Laplat m prale. Ok. M pral nan fèt yon òganizasyon. Epi fòk mwen tou rive nan bitasyon papa m. Anben. Nan mòn nan. Jete yon ti dlo pou mwen, Pè Maten. Mèsi anpil. Bye bye, bon travay. Bye bye, kenbe la, kenbe la. Mèsi anpil. Donk, vwala, se te donk Pè Maten Tatout. Alò, konprann ke sa nou menm nou konn ap di nan emisyon Maten Deba, e madam, mesye, se de gwo verite. Donk, le pays est gangstérisé. Donc, la prolifération des gangs, madame, monsieur, c'est une vérité nan peyi a. E jodi a, afè gang yo, se pa sèlman fenomèn gang nan, se pa sèlman o nivo de la capitale haïtienne, se pratikman nan tout peyi a. Ok? Alò, imajine ke bis k ap fè transpò Port-de-Paix, anfèt, k ap fè trajè Port-de-Paix, Port-au-Prince, Port-de-Paix, Gonaïves, Port-de-Paix, donk Saint-Marc, yo deplase a 3 zè di maten. Ebyen, nan yon lokalite ki rele Brizan Nikòl, avan ou pran Basen Ble, maten an a 3 zè di maten, donk bandi ame, lourdement ame, n ap pale de près d'une trentaine de nèg, ok, ame jusqu'aux dents, yo mete yon barikad sou wout la, se yon kote ki pratikman wout la un peu coincé, epi yo kanpe machin yo. Yo vyole près d'une trentaine de jeunes filles, manman avèk manman pitit, donk ki te nan 3 bis, yo vyole yo. Gen yon moun ki mouri sou plas, chofè ti bis la mouri sou plas, e gen plizyè lòt moun ki pran katouch aktyèlman k ap pran swen nan lopital pratikman donk ki pi pre yo. Voilà donc la situation. Madame, monsieur, cette situation sur la route menant vers Port-de-Paix, en fait, et Kafou Jòf et Port-de-Paix, se pa kounye a ke n ap pale de li isi an nan emisyon Maten Deba. La dernière victime, li manke, se te donk la première dame de la République. Sa vle di tout moun, tout moun kapab viktim. Tout moun kapab viktim. Donk, men sitiyasyon peyi a, men nan kisa ke nou ye jodi a. Ok, e sa nou konfime l. Se pa kòmsi de bagay ke nèg ap vin di nou, paske nou menm Maten Deba, nou deplase, n al pale avèk popilasyon an, nou tande. E nou menm tou, anfèt, ki se oditè emisyon Maten Deba, nou tande dan lè nouvèl, se prèske tout lajounen, donk bandi, donk ap atake moun sou plizyè wout, donk nan peyi a, donk fenomèn banditism lan, fenomèn bandi an, se atravè tout le pays, madame, monsieur. La prolifération des gangs, c'est une vérité pour Haïti. Kòman n pral soti ladan l, m pa konnen. Maintenant, tout simplement, il faut changer de comportement. Mwen menm, se yon nèg ki te konn abitye vwayaje lannwit, paske m pran plezi e kite Port-au-Prince dèfwa un peu tard, epi m ap rive kote m prale a tard. M oblije chanje de konpòteman. Donk, m oblije kounye an, se chanje de pratik, donk se vwayaje pratikman donk lajounen, donk atravè tout le peyi. Mentnan, kisa lapolis pral kapab fè nan nivo sa a? Kisa gouvèneman pral kapab fè nan nivo sa a? Nou te di nan emisyon Maten Deba, wè ki fenomèn gang sa nan peyi a la, gade pou wè si l pa pral mennen nou vè yon okipasyon militè, ok, pou ranfòse donk le BINUH qui est donc le Bureau intégré des Nations Unies en Haïti. Paske koute, gon kote k rive la, moun, tout moun bouke, nou p ap kapab ankò. Ok? Epi konn sa ki rèd la, se ke jodi an, pa gen moun ki kapab frape yon pòt. Si sa rive w, li rive w nèt. Donk, si w mouri, ou mouri nèt. Donk, si ou viktim, ou viktim nèt. Pa gen okenn kote ki kapab repare w. Donk, li vrèman difisil. Moun ki se moun Pòdepè, enben, nou menm Maten Deba, nou senpatize nou avèk nou. E se douloure, ok, pou wè ke yon manman pitit, ok, k ap kite lakay li, epi pou bandi ap kouche l devan lòt moun, ap vyole l devan lòt moun. Ou imajine, gen de moun la ki ta swete ke yo te pran bal la pou yo mouri. Wi, gen de moun ki ta swete ke yo te pran bal la yo mouri. Kijan yo pral fè viv avèk sa? Timoun ki pa ka, ke yo pa ka vyole, yo ba yo dwèt. Donk, ankò se yon lòt fòm de vyolans. Antouka, se trè douloure nouvèl sa yo. Se trè tris, anfèt, nouvèl sa yo, madam, mesye. Lè w wè ke nou menm, nan Maten Deba, nou oblije ap bay yo. Donk, Pierre Martin Tout an deplasman, li ale Laplat, donk, nan lakou lakay papa l, epi l al gen pou l patisipe nan yon reyinyon avèk yon òganizasyon, donk, ki nan zòn Chansolm. Ok. E lentèvyou avèk le prezidan Jovenel Moïse, m kwè ke li klè, jodi a pa gen pèsòn moun ki ka repwoche Maten Deba anyen. Men se douloure pou m wè ke gon pakèt enbesil k ap ekri de bagay sou Facebook kont Louko Désir. On pakèt egare nou ye. Ok? Nou genlè pa wè ke se entèvyou Maten Deba k ap fè plis hit sou rezo sosyo, ke se swa sou TikTok, ke se swa sou Facebook, ke se swa sou WhatsApp. Nou pa wè sa, nou pa wè ke se entèvyou Maten Deba a avèk prezidan Jovenel Moïse k ap fè plis hit, donk, sur les réseaux sociaux. Sa vle di ke si se pa t yon entèvyou ke tout moun te gen enterè ladan l, li pa t ap fè hit sa a. E se pa Vous écoutez Matin Débat. E se pa nan sèl radyo ke prezidan Jovenel Moïse pale. Poukisa se sèlman entèvyou Maten Deba ke w wè gen de sekans, ou wè jodi an k ap fè hit sur les réseaux sociaux? Se yon pakèt enbesil nou ye. Nou pa bezwen atake m, m di n sa deja. Dènye sekans lan se abradakadabra a. Wi, prezidan di bagay la trè vit. Li di l trè vit. Ou di abrakadabra, epi misye di abrabra. Misye di abrabra. Ou konprann? Lage. Fè li lage, paske se pa paske l pa konn mo a non, men li tèlman t ap pale vit, epi bagay la lage. Ok, donk se yon pakèt enbesil nou ye. Nou pa bezwen atake Louko. Ok, n ap pale de machin, machin kisa? Bon m chaje. N ap pale de kisa? N ap pale de kay. Bon m chaje. Kote yo? An m di Jovenel Moïse ki bay yo? Egare. Nou genlè bliye m te nan mizik, Haiti Marketing. Nou genlè bliye. M gen lontan m ap fè lòbèy nan peyi a. Nou genlè bliye sa. Nou genlè bliye ke m gen lontan m ap fè lòbèy nan peyi sa. Nou genlè bliye sa. M gen lontan, lè sa m tou piti, ok, m ap fè festival 20 mil moun, 30 mil moun nan peyi a. Nou genlè bliye sa. M gen lontan m ap travay. Pakèt enbesil nou ye la ap vin mete foto m. Bon se piblisite n ap fè pou mwen wi. Nou genlè pa wè sa? On pakèt rechinya k ap vin ranse bagay. Ok? Fè respè n tande, m pale nou. Antouka Manon kout klòch. Ale m wè nou pran tan, nou fè bèl ti foto Louko, epi nou make on ti bagay bò kote li. Bèl ti bagay. M pa ban nou ti. Ou wè yè m t ap pibliye yo pou nou nan sou paj mwen. Ou konn poukisa? Responsab kominikasyon m nan di m non mesye Désir ou pa ka fè sa paske 1 moun yo pa gen moun, lè yo mete l deyò e apenn de twa grenn moun ki wè l. Epi dezyèmman, depi w lage l. Bon, si w pa pale de li la. Men wi, pa ta moun ki Si w pa pale de li la, bon, mwen menm m pa. Gen de twa non la, m p ap site non moun sa, paske moun sa pa anyen menm, konprann. Anyen! Anyen ou pa ye! Ok? E pa nan se la. Gon nèg, gon seri de gwoup moun, gon nèg ki te ka di w, vous n'êtes ne rien. Vous n'êtes ne rien. Gon moun ki di, oh wi, mwen di felisitasyon pa vann nan mache. Bon, se vre? Èske felisitasyon vann nan mache? Ok eske felisitasyon vann nan mache? Kote kòb mwen? Nan syèl la tande, Balo. Ki kòmanse ke kòmsi gen moun ka vin pè nou isi la. Anyen nou pa ye, anyen menm. Chita ap ranse betize sou rezo sosyo, epi peyi ap kraze, ok. Donk olye ke nou met tèt nou ansanm pou nou chanje peyi sa, epi n ap ranse betize. Epi m ap adrese m maten an, donk a jenès peyi a. Li p ap sèvi nou a anyen lè ke nou menm ki se jèn gason, jèn fanm, pou nou pran plezi pou n ap detwi yon lòt jèn gason ak yon lòt jèn fanm. E m pa konn si se paske se peyi a ki fè ke jodi a ou wè ke jèn gason gon batay antre yo, Josue. M ap gade yon ti dam, yon bèl ti dam, baby black. Sa k te pase? Non, sa k te vin yè la, l ap vin la talè. Ok? E yon bèl ti dam wi, baby black. Epi mennaj li pran plezi Barbie Black, Barbie Black, mèsi chèf la. Ok? Epi, mennaj li pran plezi pibliye foto l pandan l ap fè sèks avèk li menm. Men, Toutouni. Men gon mesaj tou nan sa. Poukisa? Gon mesaj ki vin, gon mesaj ki voye la tou. Qui se ressemble, s'assemble. Se pa posib. Men, fòk ou konnen a kiyès w ap an afè tou. Non, men se gon mantalite. Ni mesye yo, ni medam yo. Paske Men gon mantalite ki devlope nan mitan jenès la la ki vrèman pa bon. Non. Paske la, kòman di w, se youn k ap kraze lòt, youn k ap kraze lòt. Sa pou l montre l pi bon epi li ekspoze tout sa li te genyen donk avèk moun nan. Nou pa ka fè sa. Jodi a w fè l pou yon moun, demen maten gen yon lòt moun k ap fè l pou madanm ou, pou pitit ou. Pou pitit ou, yeah. Ok? E se pa tout bagay ki pou dwe soti nan bouch nou. Non, nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè l. Paske rezo sosyo a se yon zam a double tranchant ke l ye. Ok? Se yon zam a double tranchant. E se konsa ke li ka itil, men se konsa tou li ka detwi. Li ka detwi. Ok? Men sa fè mal lè w wè ke jèn fanm sa yo, e w ap gade ti dam sa, li te kòmanse ap avanse. E vwala ke kounye a l oblije pral nan yon batay avèk imaj li, pou swanye imaj li, bagay konsa. Ey, konprann. Alò, li konn yon vye jalouzi bèt tou ki konn fè moun nan fè l, oubyen, la ankò se yon kesyon de nivo. Se yon kesyon de nivo. Paske kèlkeswa relasyon ou te gen ak yon moun, li pa ka mache. Kisa k fè l te ka rantre nan relasyon seksyèl avè w? Se paske nou gen yon relasyon, nou youn te antann nou, nou youn te konprann lòt. Men si sa pa ka mache ankò, sa pa fè ke pou gentan, pou anvi detwi moun nan. Li pa posib. Pou detwi l, paske, ekoute, ou ka pa avè l jodi, demen lavi a mennen w devan l. Devan l, trè byen. E kounye a, kòman w pral gade l, kòman w, alòske ou te vle detwi l. Mwen pale a jèn yo, e m p ap ba nou manti, m pale avèk des jeunes, de tout sexe, gason, fanm, de 24 ans, de 25 ans, 30 ans, 32 ans, yo di w ke yo menm yo prefere al annafè ak yon granmoun. M di yo poukisa, poukisa nou pa pran yon jèn ki nan menm laj avè nou? Yo di m non, Louko, si m pran yon jèn menm laj avèk nou, li pral bat mwen, li pral, lè m ap fè sèks avèk li, l ap filme m, epi l al voye videyo. E l ap mande l fè yon seri de bagay. Epi l ap mande m fè, jisteman, l ap mande m fè yon pakèt bagay kòmsi m te ka di w nan anis, nan souse bagay, souse anis. Te ka di ke li pa vle fè bagay sa yo. Se pa sa li ye, zonyon, se pa souse anis li ye. Nan depolay, bagay, bagay sa yo. Souse anis. Bon. Kòman yo rele li? Lèzonyon. Lèzonyon. Souse anis. Li di. Souse twou bouda, monchè. Men. Men wi. Pou pèp la konprann, monchè. W ap pale pou pèp. E pou pèp la n ap travay. Men wi. Non, sof ke. Se pa betiz, non. Men wi, alò. Non, men ba la li la, la, bon, la la mòd vre. Wi, alò sa k vin rive, se kesyon. Gen moun ki ap rantre ladan l. Se pa paske li vle fè l non. Se nan yon sousi pou l, m pa konnen, swadizan mete l alamòd. Se pa menm plezi, se menm pa plezi. Madam, mesye, se gwo bagay n ap pale maten an la. Se pa menm plezi. Se nan sans ke pou pa al di ke li pa alamòd, li se yon ti fanm andeyò, oubyen li se yon gason andeyò, li rantre fè l. Men se pa paske l vle l vre. Alò, men pou ki rezon ke jèn yo pa vle marye, anfèt, oubyen gen yon relasyon avèk jèn parèy yo. Yo prefere, donk, yon moun ki mature, yon moun ki pi aje e pa pase yo. Men gen de granmoun tou ki devègonde tou. Wi, sa e granmoun ki gen foli yo. Ki gen foli yo. Granmoun ki gen foli. Foli jenès yo. Lè sa yo gen foli. Lè yo gen foli. Trè byen. E gon bagay medam yo di w tou, granmoun nan Teke yo. Teke a pa vle di kòmsi bay kòb. Wi, bay kòb lis la l bay. Kòb la ladann tou. Men non, gen moun, pa egzanp, m te gen yon demwazèl m te byen avè l ki konn di m ke li gen yon mennaj, mennaj li alò, ki se yon pèsonaj, alò, ki pi gran pase l. Kòrèk. Lontan, misye pa kite l achte kilòt, misye pa kite, kòmsi kesyon pwodui bay sa yo, sousi sa yo l pa genyen yo, se misye k achte yo. Kòrèk, kòrèk. Donk, e anplis li se mennaj li, men li konseye l tou. Kòrèk. Kòrèk. Bon, sa se granmoun ki responsab la. Gen de, mwen menm gon jèn gason ke m rankontre, li di m Louko, mwen wè misye, m wè misye ap pwogrese, m di misye sa k pase, misye di monchè, on granmoun mwen jwenn, lè m di kisa granmoun nan, e li di m bon, on moun ki pi aje pase m ke m jwenn, ki ede m travay, on fanm. E fanm nan, fi a fè, li nan biznis Panama, achte Panama, epi li ede l akonpanye l, epi li menm kounye a li vin gen pwòp biznis pa l. Se menm jan tou, donk gen de jèn fanm la ki. nan relasyon avèk yon moun ki pi aje pase yo, epi moun sa li ede yo avanse. Donk, men rezon ki fè ke ou wè ke jèn yo kounye a, yo plis vle ale nan relasyon avèk yon moun ki pi aje pase yo, ke ti jèn parèy yo, paske sa ki gen la sou rezo sosyo, avèk yon ti jèn, donk li filme w pandan ke y ap fè sèks, yo ekspoze, epi mande w fè de bagay ke yo pa ta menm swete fè nan lavi yo. Pa egzanp, lèzonyon, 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 Ezayi, lèzonyon, lèzonyon se souse anis, se pa vre? Y ap alamòd. Souse twou bounda. E sa l ye wi. Gon ekip fanm ki kwè nan bagay sa anpil. Men se bagay sa di. Vous écoutez Matin Débat. Bon, Li rèd anpil. Antouka, gen de vokabilè ki chanje tou. Kounye a, ti jèn yo, li ap pale de relasyon ke yo te genyen avèk yon fanm, oubyen avèk yon ti jèn parèy yo, di yo, a m sot kase manmzèl. M sot kase manmzèl. Ok, m sot kase manmzèl. Sa fò aprann bagay sa yo. Yo di w, èske ou kase deja? Wi. Wi cheri, vini m al kase w la. Ou t ale nan lòt chanm nan? M ta renmen kase w la. Ou t ale nan lòt chanm nan? Ki lòt chanm sa? Nan lòt chanm nan, e li k rele zonyon an. Lòt chanm nan, lòt chanm nan, se fè l nan twou bouda. Wi, wi, e li k rele. Wi, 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 ah, ok, non. Lè zonyon an se se a bouch lan. Wi, a bouch la. A bouch la. Souse. Men sa w di a tou yo konn rele, yo ba nou lòt non, yo rele l pla konplè tou. Pla konplè, wi. Pla konplè. Pla konplè. Pla konplè se lè w soti an. Non, retire l nan devan, fouye l nan dèyè. Fouye l nan dèyè. Retire l nan devan, fouye l nan dèyè. Pla konplè. Ya medam, gon seri de medam, gon seri de gason. E yon nèg ki fè l konsa, ou se masisi. Wi, klè. Pou mwen menm masisi. Klè, klè, klè. Yon nèg k ap taye fanm nan bounda, ou se masisi. Wi, gen de fanm ki taye nèg nan bouda tou, wi. Sa w di m la? Men wi. Kòman sa? Wi. Alèz. An, pandan l ap fè l epi l ki pran dwèt li. Wi, wi, wi. Oh, e vre sa w di a m konprann. Menm dòk misye ke fik foure balen nan dan nèg yo. Men bouch tout bagay. Yo di m gon otorite yo te fè l sa wi. Gade misye. Gon ansyen otorite. Wi. Ki pran On ansyen otorite, on ansyen otorite ki te gon mennaj epi mennaj la foure on balèn tout longè. Ok. Nan anis li. Yo di m gon atis tou ki E misye kontan. Yo di m gon atis tou ki gen ti bagay li. Ok, e misye kontan, misye klè. Ok. Donk gen de nèg la ki pran boutèy. E ok yo rantre l lan. Gen atis ki kontinye ap pran l. Bon m pa konnen. Pwen. Bon yo menm yo menm ki konnen. Men gen koze sou latè. Ok e pa bliye madam mesye e trè enpòtan wi. Kontinye fè te bwè te. Kontinye fè te bwè te. Paske a vitès ke kowona a ye la atravè le mond, donk gen anpil chans donk pou gen yon rebondisman donk sou Ayiti. Kontinye bwè te fè te. Kontinye bwè te fè te. A vitès ke kowona ye la, epi ou konnen pou sèt fen dane gen anpil moun k ap antre nan peyi a, k ap soti lòt kote, donk fòk nou kontinye fè te bwè te. Wikenn sa a, donk ka gen anpil lapli paske kanmenm gen yon ond twopikal sou Ayiti depi pratikman yè. E se si ke donk ka gen anpil lapli donk wikenn sa a avèk anpil van. Nou aprann ke deja nan sid gen 2 moun ki mouri nan travèse rivyè e donk gen anpil tèt de betay ki pèdi. Donk li trè enpòtan ou menm k ap tande emisyon Maten Deba, pare ou menm ki arete ki rete bò kote lanmè, donk asire n ke donk nou deplase ou dimwen si w rete nan ravin fòk nou fè trè atansyon, si w rete bò ravin fòk nou fè trè atansyon. Donk anpil chans wikenn sa nou pou nou pran anpil lapli pratikman donk sou plizyè depatman pratikman nan peyi a. Selon Eddy Jackson Alexis, gen 8 nouvo ka yo resanse nan peyi a le 10. 10 novanm. 10 novanm. De kowona. De kowona. De 8 nouvo ka de kowona. 8 nouvo ka de kowona. E le 9, yo te genyen 10 ka. 10 ka, byen. E sa ki vin bay yon total de 9160 nouvo ka konfime. E gen 232 moun ki mouri. Ok. Moun ki geri gen 7701. Trè byen. Ok, selon Donk, sa vle di ke fò nou kontinye bwè te, fè te. La communication. Kontinye fè te bwè te. Kontinye fè te bwè te. Donk, se se ke Maten Deba, apati de semèn pwochèn, nou pral reprann tout resèt ke nou te konn bay yo, donk, pou kesyon kowona. Li ekstrèmeman enpòtan. Donk, kontinye fè te bwè te. Bonjou tout moun. Nou prale avèk im nasyonal la e tousuit aprè nou pral gade ki pwen nou pral fè deba sou yo. Madam, mesye, se vandredi 13 novanm 2020, à l'émission Matin Débat sur Radio Éclair 100.5, également sur toutes les stations de radio, relayant cette émission pour également au niveau de la diaspora haïtienne et sur les pages officielles Matin Débat officiel sur Facebook, Matin Débat officiel sur YouTube et sur la page Rinsa sur Facebook. Jodi a, gen koze pou nou, gen enfòmasyon pou nou. Dezyèm tiwa. Wi. Dezyèm tiwa se.